Blondedy ki fè gwo sòti, ki fè gwo foto. Antouka bravo pou Florence, e menm si Florence m pa an afè avè li, antouka ou wè Florence respekte fanmi l. Bravo pou Florence. Menm si moun sa yo m pa an afè avè yo. Men Florence, gwo bravo. M ap gade bèl foto fanmi Florence. M ap gade foto Blondedy la avèk T-Perfect wi. Li wè moun kouri dèyè l la kounya l gentan gen foli pran timoun yo la l mete yon depatcha. Li pran vye foto fanmi tèt anba. E wè l wè pèp la lage nan mouda l wi. Li vin pran vye T-Perfect fatra parèy li fè foto. Koulya timoun ou yo, ou pa ka fè foto avè yo. E se fè foto ak T-Perfect ou fin granmoun, ou ekspire tan w pase. M ta renmen konnen. M ta renmen konnen èske Blondedy pa wè tan l pase sou Facebook. M ta renmen konnen èske Blondedy pa wè tan l pase. Mwen m se sa m ta renmen konnen. Èske Blondedy pa wè tan l pase sou Facebook? Ou yon vye granmoun lach nan lestomak ou e chita ranse nan figi moun e pou yon ti jèn gason w ap abize l w ap fè l pase mizè pou vye rès tenis vye rès mayo. Hein? Ou kraze a ti Yves lè w vle. Kounye a vye abitan sa panse l gen fanm, o madan marye, o yon ti se pa tout kò l an fatra. Nèg ki gen kòb pa gen fanm kounye a vye ou menm ka gen fanm. Menm yon bil telefòn ou pa ka peye, ou nan yon vye djaz tèt anba k rele ekip. Y ap ba w 70 dola lè w fin jwe, kote w ka gen fanm? Bon, kounye a, bon, Ti Pèfèt, menm si yo ta di w wi, ou gen fanm, ou t ap di wi? Bon, Ti Pèfèt, menm si yo ta peye w pou ta di w gen Blondedy pou kont ou, ou t ap di wi? Non, m ta renmen konnen. Bon, menm si yo ta peye Ti Pèfèt, pou yo ta di, Ti Pèfèt, èske w gen Blondedy pou kont ou? Pou l ta di wi. Kounye a, pou wè dezòd lòt la, li fin fè spageti pou Ti Iv, kounye a Ti Iv ap manje, kounye a Ti Iv ap trip. Kounye a kot Ti Pèfèt ye li menm? An siye figi mwen. Sa mande de kout mouchwa. Sa mande de kout mouchwa. Sa mande de kout mouchwa. Antouka, se lè yo di w, timoun se ti bèt. Met etwal nan chwa la. Si n ap ranse, ranse. Si n ap met etwal, met etwal. An nou di timoun se timoun se ti bèt. Ou fin pran timoun nan la, ou fè ekip foto avè l, tou de wouj, tou de nwa, e kounya la, ou pran ti malere a pou fè grimas. Kounya kiyès k ap jwe pandan krismas la? Ti Iv. Kounya pou kiyès w ap fè manje pou Ti Iv? Kounya vye abòdjè, bon antouka tou, di m sa k konn sa l ap jere tou. M wè e Ti Iv ki fè manje, daprè sa m wè. M wè se Ti Iv ki fè manje a, ki fè spaghetti a. An di pa fè konn sa l ap jere tou. Di pa fè konn kisa l ap jere. Ay Blondedy jwe yon gwo wòl nan vi Ti Pèfèt. Li retire manman Ti Pèfèt nan galèt. Li retire Ti Pèfèt nan galèt kounya. Mwen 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 m pa t ap kriye tou non mwen. M pa t ap di anyen non mwen. Mwen menm m ta Ti Pèfèt. M tou di nou sa m panse blag. Mwen m ta Ti Pèfèt, m t ap kriye pou manje wi. M tou di nou sa la chak jou la. Depi lè jò sa fèk kòmanse. M ta Ti Pèfèt, m t ap kriye pou manje wi, pou Blondedy ban m manje. Kounya la ou panse, kounya la ou panse. Hein? Mwen menm Jimmy Danger bandi. M ta dakò bagay sa. Kounya pou fanm mwen, kounya pou papa pitit la vin nan kay mwen an, ap manje, epi ap m depoula, m depoula, m pa ka sexy non. Oh, oh, ou kwè, oh, ou kwè w t ap fè sexy, ou kwè w te nan dayè. Mwen, tande byen. Mwen m ta renmen konnen, èske Ti Pèfèt wè videyo sa? Li wè l m poste l e tout moun poste l. M kwè Ti Pèfèt wè videyo sa. W ap rele madan marye, madan marye, kounye a pou l alèz avèk ansyen nèg li konsa. Ap manje espageti ansanm, hein. Ou pa konn kisa k ka fèt nan mitan nwit lan la, e Blondedy se yon fanm ki cho. E li toujou renmen Ti Iv. E rayi chen ti dan l blan. E Ti Iv se youn nan gwo flannè. Gwo bagay m ap di la wi. Rayi chen ti dan l blan, Ti Iv ap kraze Blondedy lè l vle. Misye se yon gwo flannè. Gwo bagay m ap di nou la. Ti Iv se yon gwo flannè. Menm si yo di misye nan gason, m pa kwè misye nan gason. Men Ti Iv se yon gwo flannè. Pou yon nèg kenbe la, tout moun pale de li, yo joure l, li pa janm reponn. Yo fè l tout bagay, li pa janm reponn, li toujou poze. Ou pa janm tande Ti Iv nan anyen. Se Ti Iv ki gangster. Ou wè bon gangster a, li pa janm nan pale anpil. Bon gangster move a, li pa janm nan pale anpil. Kounye la vye D-Perfect, menm yon telefòn ou pa ka. Nèg la pa vye men an reyalite Ti Iv pa janm nan pale sou entènèt la non kòmsi moute bagay sa yo vin fè live yo m bay misye respè a. Menm yon vye telefòn, menm yon vye asirans machin ou pa ka peye. Kounye la ou gen fanm. Menm yon vye asirans machin ou pa ka peye non. Menm bil telefòn timoun yo D-Perfect pa ka peye non. Kounye a nan kisa ou gen fanm la? E nòmal, yon pwen ap okipe l, l ap fè tout bagay. Kraze mesye ayisyen, m poko wè kote pèp sou moun konsa mesye. Men mesye, ayisyen, m poko wè kote pèp sou moun konsa mesye. Nèg la ap gade m, l ap rele m. Men monchè, alon pèp sou moun. M poko wè kote pèp sou moun konsa non mesye. Nèg la ap gade m wi, l ap rele m. Hein ayisyen m ba nou legen. Tonnè kraze m ba nou legen. Nèg la ap gade m, l ap rele m ankò sou video call. Nèg la ap gade m wi. M pran nan masisi. M pa ka kwè si w ap gade m, w ap tande vwa m. Se menm bagay la w ap tande. Kounye a pou pran feeling, w ap rele m sou video call. Men ayisyen sou moun anpil. E renmen nou renmen m tou. M pa gen pwoblèm a sa. M konnen se renmen nou renmen m. Men mesye relax. M pa ka fèk lage w jou la e m di nou sa wi. M di nou sa la. Retire timoun yo nan lari a. Paske kamyon pral pèdi fren la. M pral pèdi fren la. Retire timoun yo. Kite granmoun yo sèlman la. Paske m ap pase pran tout sa m gen la. Antouka tankou dosye Blondedy, dosye Florence la, lalin ak solèy wi. Ou wè Florence pran bèl foto fanmi, bèl bagay, bèl, bon, menm si m rayi vye malòn nan, vye malòn vòlè fimè bòz sa, menm si m rayi li, men ou wè son bèl foto fanmi, moun yo relax. Blondedy fon foto depatche, yon foto dejwe. Yon foto dejwe. Li fin ranse kont li avèk D-Perfect, ranse fè foto tèt anba, kounya li wont, li pa pè, li pa krent, kounya li pran 2 ti inosan yo podyab, li mete nan yon vye foto tèt anba. Ou pa gen Florence pran sanm li. Yo fon foto. Ou te ka pran san ou te ka fèl tou. Ou te ka fèl tou. Men ou fon bagay depatcha, ou lage nan figi moun la pou ranse nan figi moun. E ou pa pè ou pa krent. Ou pran ti Yves, ou fè spaghetti pou ti Yves, wap manje a ti Yves. Kounye a D-Perfect ap rele w. Bon kounye a ti moun nan ka mouri. Wap fè de kout je papa. Kounye a ti moun nan ka fè stroke wi. M ta renmen konnen si se an Afrik, si se an Afrik Blondedy ap viv pou ap jere 2 nèg. Genlè se afrikèn ou ye. Non, sa se mouvman afriken afrikèn pou ap jere 2 nèg. Blondedy se sèl fanm la kap jere nenpòt 20, 35 nèg, 45, 60, 70, 80, 100 nèg. Anyen fò bil peye fanm pap travay nan wè non. E D-Perfect pap fè anyen, yon vye djaz tèt anba, vye ekip, yon djaz sal, pa janm jwe. Lè yo jwe, yo jwe pou 1000 dola. D-Perfect ka gon 30 dola nan men li. Bon sa 30 dola ka fè? Bon si Nu Look ap bay 200 dola. Koulè ou panse ekip yon djaz tèt anba poko pran. Depi w nan ekip la, ou nan 30 dola, 40 dola pa gig la, nenpòt 60 dola. Kounye la 60 dola ka peye bil. Kounye la 60 dola ka peye bil. Lè w wè Blondedy fè sa l vle a, se li k bòs D-Perfect. Ok. Ki fè manzè ka ranse konsa, se li k bòs D-Perfect. Paske tande byen. Tande byen. Pou m ta gon fanm, ou pa avèk papa pitit ou, kounye a pou chita pou ap manje spaghetti avè l, w ap bay tout blag sa avè l, e w ap fè tout blag sa la, aprè sa kounye a lè tout moun fin dòmi, e kounye a la yo di m, yo di m towo a la, Carole, Carole se fèt wi l ap fè. Di nou kisa m ri paske m konnen manman Blondedy e. gon lanmou pou mesye Yves, e l ap kontan vre lè l wè 2 moun sa yo byen. Carole la, Carole se fèt Carole ap fè wi. A wi Ti Yves ap manje a Blondedy. A wi Carole rayi, Carole rayi Ti Pèfèk la. E pa se pa yon kout wi. E m tou di nou sa m panse blag. Kou Ti Pèfèk la m pran ladann deja wi. Kou Ti Pèfèk la m pran ladann deja wi. M te gon ti fanm vrè. Manman tèlman twazyèm. Si twazyèm te konn tiye moun mouri, nou pa tap gen wòk sa non. Manman tèlman twazyèm kisa m pa gon gout dan mouda m epòk sa jèn ti flannè 6 pak hein te gwo grenn zanno m pa gon gout nan mouda m m al Ayiti a 20 dola hein kòb mwen fini depi nan èpòt map ba fanm may map bay manti lè m rive nan kay manman fanm ap twaze mwen hahahaha. A epòk la fè m pat bon. Mwen m pa mwen m pa ka pè di lè a fè m pat bon. A se epòk lè a fè m pat bon. Lè m te nan djaz. Lè m te nan djaz. Hum. Manman fanm ap twaze ou. Epòk sa m ap viv sou manti. M ap bay manti. Se kounya, se kounya monchè, yo tap pote m nan tèt. Se kounya lè ti, ti Jezi, hein. Ti Jezi nan pwogram. Se kounya lè ti Jezi li monchè. M ka rale nenpòt 40 mil dola, 50 mil dola kounya la, si m vle la, nenpòt 40 mil dola pa fè m pè. E 100 mil dola pa fè m pè, 400 mil dola pa fè m pè. Men se kounya la mwen m di ti Jezi nan pwogram. Men, m konn grenn avantaj fanm mwen te renmen m. E de sa k fè dèfwa m konn pran yon 10 mil dola fè l kado wi. Li te toujou renmen mwen. Li te toujou renmen m. Mwen menm, se avantaj sa m gen nan fanm, fanm mwen toujou renmen m mwen menm. Avantaj sa m gen nan fanm, fanm mwen toujou renmen m. M s on flanè. E la, pitan, e se konsa l ye la, e ti pèfèk pa ka pale. Depi se fanm k ap okipe w la, ou se kont djòl ou. E ti pèfèk e pimp li ye. Nan moman la, ti pèfèk se pimp. Paske, bil machin nou pa ka peye l. Asirans machin nou pa ka peye l. Telefòn nou pa ka peye l. Bon, kounye a la, ki presyon w ka ba fanm sa? Ki presyon ti pèfèk ka bay Blondedy? Se Blondedy ki ba ti pèfèk. Fake mayo, fake tenis, fake tout bagay. Fake chèn. Se Blondedy ki ba li yo. Mwen m ta gon fanm la, Blondedy ta fanm mwen. Pou Blondedy ta fanm mwen, pou l ta alèz avèk Ti Yves konsa. Aprè videyo sa, m t ap rache tout den nan djòl Blondedy. Si Blondedy ta fanm mwen, mwen m ta gon fanm la pou l ta alèz. Pou l ta alèz avèk papa kòmsi. M pa ka pitit ou konsa. Li te bon konsa w pa t ret avè l. Mwen m ta gon fanm la, m ta jwenn li alèz. Mwen ta m pral ba di w kou bagay la. M pran m nan gita. M te nan pi gwo otèl Miami. Manman pitit mwen. Pote pitit mwen ban mwen. Manti non. M teste l mwen. Si l toujou renmen m, m di montre l avè m non. Li di gade pa fout ranse avè m. M di ah bon? Ah ok papa. Espre m fè wi. M pa ou konnen espre m fè. Pou mwen. Si m gen feblès mwen toujou. M di gade non, gade, ann monte anlè avè m nou bagay. Li di gade pa fout ranse avè m chen. Pran pitit ou a. La, la, se la, se la m wè kote m gad. Se espre m fè wi, m pa m teste l mwen, pou m wè si l toujou renmen m. Pou m wè si l gen feblès pou mwen toujou. Paske jan m wè l ap gade m nan la, ay, ay, m di, a m genlè bon. M di gade ann monte anlè avè m non. Li di gade pa fout ranse avè m. E la pou wè papa, e la pou wè, e la pou wè. Men teste m teste l m wè pou mwen. Wè l jwe m di gade pran pitit ou ban m sa figi m. Poukisa w pran m la? E la, ou wè la. Men kounye a pa ka pou Blondedy alèz avèk Ti Yves konsa. Ou menm di Perfect, lè l vin jwenn ou la, ou pa fout li kout pye. Men li bon pou timoun yo, li bon pou timoun yo lè manman ansanm avèk papa timoun yo byen, lè yo, lè len pa anvi tiye lòt, ou konprann? Kòmsi, m panse li bon pou timoun yo. Anba lestomak li. Ou ka bat li tou wi. Menm si e manman w li ye, depi l fè dezòd, ou ka fout li kèk kout tenis anba lestomak li wi. Si w gen yon vye pòt, tiye granmoun nan. On granmoun li ye. Li pa ka fè w fè jalouzi, e manman w li ye. Men dabò fout li kout bòt tou. Fò w klase l nan wòl li. E pa paske. kont timoun nan, ras kont timoun nan, pran nenpòt bagay nan men Blondedy. Koze Ti Iv sa fò koupe l sèk. Mika Jean Paul met cho. Kote Jacob? Ouvè kò gade kò. Nou lè sou bagay serye la, la e pa jwèt li ye. Se konsa l ye. Ou gen fanm, ou gen fanm. Ou pa gen fanm, ou pa gen fanm. Ala pou fanm alèz avèk papa pitit. Ap fè manje. Ou manje nan bòl sa deja wi. Ou kwè w pa t ap manje. Ki koze sa? Ki koze sa ye la? Mwen pou m dakò sa? Kounya lè w vin jwenn mwen la, oh wi m pa t fè anyen avèk li bon. Kounya la Blondedy sa mwen di Perfect la, mwen m kouche, mwen m kouche la mwen m pa okipe l non. Ou gen pou wè la. Lè Blondedy wè di Perfect, li di di, li mande m, m pa okipe l. Mwen menm, m tap janm nan, mwen menm, e ou mwen menm. An gwo koze wi, ou gen pou tande ou di, mwen menm, m kouche bò kote l la, kòmsi mwen ap vin manyen m. Fim k ap fèt. Depi sou Clyde, depi sou jan enspektè t ap manje a la, Ti Iv kraze. Men Ti Iv tou ap kraze. Ti Iv tou ap kraze Blondedy. Se afè Ti Iv li ye. Ti Iv toujou ap kraze Blondedy wi. E grenn nèg mwen di sa la ankò la. E grenn nèg ou mèt joure l la pale anpil li pap janm reponn ou. E sak rele flannè papa. E sak rele flannè wi. E pa voye moute e pa vye chaba. E pa vye chaba kap kriye pou Claudia toujou non. Men si chaba te poze li te ka gade Claudia toujou. E paske l pa poze wi. E sèl vye chaba pa konn fanm wi. Ki nan joure goumen pou fanm. E sèl vye chaba, si chaba te ti Iv li sove toujou. Claudia tap toujou pale avèl. Claudia tap wè son pep li ye. Ti Iv son pep. Si chaba pat abitan la, li tap toujou kraze Claudia. Paske son abitan li ye, li pa flannè. Ki bagay ou wè pran pòz ou pa wè. Reziye w. Si w renmen mwen, si w renmen. Mwen m sou manfouben m ye m pa konn depi m pa renmen w m pa renmen w ankò. Mwen m sou manfouben m ye mwen. Depi wè m pa renmen w m pa renmen w ankò. Depi m renmen w m fou. Depi wè m fonksyone nan fanm. Depi m renmen w m fou. Men depi m pa renmen w m pa bezwen w ankò.